Hey, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Malgre nou gen kèk jou nou pa wè m. E m ap panse avèk kisa mwen m ka lage sou chanèl la la. E jiska prezan m wè nou poko ede m pataje. Pataje chanèl la. M ap sipliye nou tanpri. M priye nou an gras. Ede m pataje chanèl la. Epi pou m ka avanse. Paske m gen anpil, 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 anpil bèl bagay. M gen anpil bèl bagay m gen pou m lage sou chanèl la. M pap ban nou manti, nou pap regrèt. Nou gen pou nou jwenn anpil, anpil bagay. Nou gen pou nou wè kèk videyo, nou gen pou nou wè lè m ap jwe. Paske non gwoup la, ki se Artibo, yo gentan kòmanse pwodui, donk, nan wè m gentan lage yon videyo la malgre m pa ladann, yo kòmanse travay, e yo gen yon istwa pou yo mete deyò. Epi konsa tou m gen lòt bagay pou m lage sou chanèl la. E m gen pou m vin avèk konsèy pou nou, al chèche enfòmasyon sou plizyè kategori de bagay. Donk, se sa m vle pou nou ede m. Ede m pataje chanèl la, mezanmi, ede m, ede m, ede m, pa kite m soufri. Ede m pataje chanèl la. M konnen gen anpil nan nou k ap swiv mwen sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram. Nou tout ap swiv mwen. Sitou sou Facebook, m gen anpil moun. Sou Florentina Diamant Noir, Florentina Fleur Diamant Noir. M gen anpil nan nou k ap swiv mwen, donk. Tanpri, ede m pataje chanèl la, nou pap regrèt, paske m gen anpil bagay m gen pou m lage k ap vrèman enteresan, ok? M konte sou nou, al abòne avèk Florentina Fleur Diamant Noir sou YouTube. Al abòne avèk chanèl la, lè m lage yon videyo, pataje l avèk zanmi nou, ankouraje lòt zanmi nou pou yo ka abòne avèk chanèl la, epi pou yo ka like, kòmante lè n lage kèk bagay. Paske semèn sa m kòmanse malgre travay mwen pa ban m tan, m travay chak jou. E lajounen m dòmi, bon e lè wikenn m gen chans pou m fè kèk bagay. Men m kòmanse ap panse pou nou. E m gen pou m al lage videyo nan jou k ap vini yo la. Sa fè m bezwen pou nou ede m. Ede m, ede m, ede m pataje chanèl la, ok? Pa bliye mwen menm. Avan m ale, m gon bagay ki vini nan panse m. M vle pou m di nou tankou, sitou ou menm ki jèn. Ou menm k ap gade m la wi, ki jèn k ap viv. E malgre jan sitiyasyon peyi a ye, nou konnen moman yo pa vrèman fasil. Nan moman la, sitou se jèn yo k ap soufri, se nou k ap peye tout sa k ap pase yo la. Paske nou poko nan pozisyon pou nou fè yon seri de bagay, gen moun ki lekòl, tout sa. E n ap soufri, nou pa ka al lekòl, e peyi a pa ofri anyen, lavi chè. M ap di nou pa vrèman dekouraje avèk lavi nou, pa dekouraje nan anyen. Malgre jan sa ye, e m kwè sa p ap ret konsa, menm kou tande Ayiti ap soufri, soufri, yon jou li gen pou l delivre kanmenm. Wè, Ayiti gen pou l delivre paske Bondye p ap kite l konsa. Ou mèt wè Ayiti te rive nan dènye eta. Li p ap fin tonbe nèt. Ou mèt kwè m. E sa fè m ankouraje w menm. Toujou panse avèk avni w, panse avèk demen. Toujou jere vi w. Lè e ou gen, kòmsi, se vre m konnen ou poko nan moman, ou poko ap travay. Ou ka di tèt ou se moun k ap ede w. Pandan w gen moun k ap ede w la, pwofite avèk sa ou menm pou prepare demen. Paske yo toujou di w, olye yon moun ba w yon grenn pwason chak jou, prefere li montre w peche. Lè sa ou menm ou ka manje fòs pwason ou vle, ou konnen ou ka al peche lè ou vle, ou, padon, ou ka al peche lè ou vle, ou ka manje fòs pwason ou vle. E toujou panse avè demen w, aprann, si nou jwenn posiblite pou nou aprann yon bagay, aprann li, paske pa gen anyen yon moun aprann nan lavi pou l pa itil ou demen. Aprann, toujou jere tout ti sa nou genyen, menm ke w gen yon moun k ap ede w, kit moun nan te aletranje, nenpòt kote moun nan ye, moun nan ap ede w, toujou jere sa, konsidere sa e pa itilize moun nan tou. Si yon moun ap fè w kado 50 goud, si w ka manje 5 goud, si w ka manje 5 dola, 25 goud dizon, si w ka manje 25 goud ladan l, sere 25 goud de kote, l ap toujou itil ou, panse avèk demen w. Paske yon moun ou wè k ap ede w jodi a, li p ap la demen. ou mèt si ke moun sa p ap la pou tout tan. Paske moun sa k ap ede w jodi a, demen li andwa pa ka travay ankò, oubyen li andwa vin pa gen, li tonbe sou mouda l. Konsa tou li andwa vin malad, konsa l ka mouri. Lè ou menm ou te mete tout espwa w sou moun sa, ou menm ou vin tonbe. Ou vin tonbe sou mouda tou, paske, bon, se sou moun ou te konte kon ou pral fè itil tèt ou. Ou p ap ka fè anyen. Se sa k fè l toujou bon pou konte sou tèt ou, pa konte sou pyès moun. Se pa yon moun k ap ba w lebra pou leve. Men ou menm, pandan moun nan ap ba w lebra pou leve a, toujou fè fòs tou pou w ka ankouraje moun nan pou l leve. Ok? Toujou jere vi nou. Jere vi nou paske l vrèman enpòtan. Yo toujou di w, nenpòt sa w chwazi fè nan vi a, pi devan w ap peye l. Ou chwazi fè byen, w ap peye byen. Ou chwazi fè mal, nenpòt jan w jere vi w, jodi, demen w ap konprann konsekans la. Pran vi w an men pou nou pa regrèt demen. Deja n ap viv nan yon vye peyi kote nou pa gen okenn ankadreman. Si w vle devni yon bagay demen, se ou menm ki pou ede tèt ou. Si ou fèt pòv, se paran w ki responsab. Men si ou mouri pòv, se ou ki responsab. Sa di, desten w nan men w, se ou ki pou trase. Trase chimen w, chwazi vi ke ou vle a. Ok? Donk, pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Mwen renmen nou anpil. Se te Florentina, Flore Diamant Noir. Tchaw, tchaw.